Bonswa tout moun. M ap salye tout manm laprès ki avèk nou jodi a. Nan misyon ke nou bay tèt nou, Lapolis Nasyonal Dayiti, nou pral prezante bay laprès kisa ki fèt nan dosye ankèt sou asasina prezidan repiblik la e pandan 4 dènye jou sa yo depi dènye prezantasyon ke n te fè avèk gouvènman an. Depi dènye prezantasyon ke n fè a, gen 3 nouvèl arestasyon ki efektye. Il s'agit de 2 policiers, Bony Grégoire, Clifton Hyppolite et on lòt sitwayen ki rele Dominique Cauvin. Dominique Cauvin te prezan nan tout reyinyon de planifikasyon asasina prezidan peyi a, e reyinyon sa yo te fèt lakay Corventon ke n te arete deja. E tout enfòmasyon sa yo, yo konfime, nou kolekte yo aprè analiz deklarasyon asayan yo. Nou prezante nou la Dominique Cauvin, ki sou kontwòl lapolis, li an detansyon. Aprè sa, lajistis lanse 8 manda damne, gen 2 ladan yo ki deja egzekite. Nou gen manda kont Mario Antonio Palacios Palacios, se youn nan asayan ki an fuit, ki an kaval. Nou gen manda kont yon sèten Ashcard Joseph Pierre. Ashcard Joseph Pierre se yon ansyen diplomat ki te gen wòl pou li resevwa asayan yo, swa nan ayewopò, swa nan pòs fwontalye yo. Enfòmasyon n gen sou li aprè manda a, misye gentan refijye l Ozetazini, nou gentan retrase l e nou mande otorite jidisyè Ozetazini pou yo ka kolabore avèk nou pou n kapab apreyande eleman sa a. La n pral prezante otè, moun ki pi danjere, ki te egzekite, ki t ap swiv kòmandite operasyon sa a, se le fameux Badio Joseph Félix ke n ap chèche e lapolis mande, PNH la mande kolaborasyon tout popilasyon an pou nou kapab le plus vite possible mete nèg sa yo anba kòd. Manda kont Joseph John Joël. Se youn nan patisipan, se youn nan planifikatè asasina prezidan peyi a. N ap chèche Gordon Fenil Désir. Mesye sa yo, foto sa yo, se de moun ke n genyen sou kontwòl, don dènye a se Cauvin. Nou arete 26 pèsòn. E pami ladan yo, se tout asayan ke nou te prezante deja yo. Nou gen lis yo, nou pa bezwen ale nan lis yo. 3 asayan yo ki te tonbe, e gen anpil lòt moun ke DCPJ ap chache. Nou fouye 13 rezidans. E li enpòtan pou m site yo la a. Se rezidans, youn nan rezidans John Joël Joseph. 3 rezidans Joseph Félix Badio. On rezidans Reynaldo Corven. On antrepriz ki apateni a la fanmi Jaar. On lòt otèl ki rele Maxime Boutique Hotel. On lòt domisil de John Joël Joseph ki nan 83 a, e on lòt otèl ki rele Villa House Pèlerin 2. Anndan kay sa yo, anndan rezidans sa yo, nou sezi on pakèt zam avèk lòt materyèl ke nou pral site pou nou la. Nou jwenn nan 13 rezidans sa yo, 45 fizi pami lèkèl yonn se zam lapolis. 14 pistolè, gen ladan yo se zam lapolis ke nou retwouve. Nou retwouve des centaines de cartouches de tout calibre. Nou jwenn yon dwòn, 3 grenad et des gilets pare-balles. Sou plan administratif, Enspeksyon Jeneral deja reyalize 45 odisyon e gen 23 mezi konsèvatwa ke yo pran alankont de polisye yo, don 7 ki plase an izolman. Byen antandi, nou genyen de 7 polisye sa yo, nou genyen Dimitri Hérard, Bony Grégoire, Clifton Hippolyte, Jean Charles Élie, Conrad Bastien, Fontus Clénor, Jeanty Hubert. Nan katouch yo, nou sezi 263 katouch de kalib 40, 96 katouch kalib M1, 72 30, 24 katouch de kalib 38, 6 walkie-talkie, on kilas, on dwòn, e, bon, m te site sa yo deja. Pou m fini, m pral di rapidman, nou jwenn anpil otè fizik yo, n ap travay sou otè entelektyèl yo. Ankèt la ap kontinye avèk anpil pèseverans. Lapolis ap mete mwayen l avèk, an kowòdinasyon, kolaborasyon avèk dòt ajans entènasyonal, don le FBI e l'Interpol, e n ap travay sou pou n chèche kiyès ki te bay kòb pou fè tout gwo operasyon sa a. Nou konnen operasyon an soti nan rekritman de militè kolonbyen apati dè Etazini. Moun yo antre isit, yon ti gwoup, pou lòt vin rantre, sa vle di fòk gen kòb pou fè finansman sa a. Genyen enfiltrasyon andan lapolis la, fòk te gen kòb pou fè sa. Genyen rekritman, se CTU, yo bay kòb, yo peye nèg yo, chak nèg yo te gon montan pou yo te touche. Gen de kontra ke yo te siyen avèk moun yo pou yon tan. Donk sa vle di gen finansman avèk nou kontinye ap fè rechèch pou nou jwenn konpayi sa, Worldwide Capital Lending Group, se li ki t ap kolekte kòb pou bay Pastè Sanon. Enfòmasyon yo la. Nou nan faz pou n ap eksplwate tout materyèl ke n te sezi pou nou kapab retrase, remonte a otè entelektyèl asasina sa a. Nou bay popilasyon an garanti ke lapolis lan detèmine pou l fè travay la. E se lapolis lan k ap mennen ankèt la, avèk les enquêteurs spécialisés de la DCPJ, ki gen 25 an, 26 an d'eksperyans. Nou ka manke materyèl teknik, teknolojik avanse. Erezman, nou genyen apui de dòt peyi k ap avanse avè nou nan ankèt la. Nou genyen 3 resòtisan etranje k ap viv Ozetazini ki esansyèlman patisipe nan finansman an. Nou mande FBI, lòt ekip k ap travay avèk nou pou ede nou retrase moun sa yo, paske ann Ayiti, yo finanse, yo patwonize operasyon sa a. Nou genyen pou n travay avèk Ameriken pou n kapab yo mete moun sa yo sou kontwòl, retrase kontak ke yo genyen pou te jwenn kòb pou fè sa, e finalman pou n finalize ankèt la, remèt li bay lajistis pou ke lafanmi prezidansyèl ka jwenn jistis, pou ke peyi a ka jwenn jistis.